Mezanmi, kòman nou ye? Tout anfòm? Bon, jodi a la m leve. Depi yè swa la m sanse pa fin ok. Strès, nostalji, chomaj. Lè m di chomaj, m poko gen pèmi travay pou sa. Poko gen pèmi travay nan Kanada. Se sa k fè nou poko ka travay. Alò, ou konnen, kanmenm, un homme n'est pas un ange. Nou oblije ap panse paske les choses matérielles yo osi enpòtan. Dakò, e nan vi, nan evolisyon e lavi imèn. Donk, bon, pa twò preyokipe, men strès ak nostalji anvayi m. Poukisa? Paske deja la nou deja nan otòn. Nou kapab konstate l gen anpil fèy. Ok, donk kòmanse ap tonbe, fèy pyebwa yo. Dakò? Donk, la, son kòmanse ap sezon, e fredi. W ap konstate la, m gen 2 mayo. Yon mayo anba avèk yon chemiz. Donk, jis pou m kab demontre yo, donk se moman sa yo, yon moun ap konn enpòtans Ayiti. Ok? Se nan moman sa yo, monchè, w ap wè ke w gen yon bon peyi. Wè. Men dirijan avèk konplo, donk, anfèt, mete nou nan kote nou ye a la. Paske Ayiti, jan m toujou di l, se lè w kite Ayiti w ap konn enpòtans Ayiti. Dakò? Donk, si gon youn nan pi bon peyi sou latè ke kreyatè a kreye, donk konnen ke se Ayiti. Dakò? Donk, men Ayisyen se yon nasyon k trèt. Ayisyen trèt anpil. Petèt m ap mande èske se twòp tan yo fè nan esklavaj? Èske se twòp tan nou fè nan esklavaj, donk ki vin enkilke nan mantalite nou, ki vin fè ke Ayisyen trèt, de nati. Ok? Donk li nan ADN Ayisyen, Ayisyen trèt. Donk si Ayisyen pa t trèt, nou pa ka gen bon peyi sa a, epi ak konplo, donk nou konplote pou nou kraze peyi a. Ok. Se vrèman di, hein. Bon, finalman, m vin pa konstate ke sa yon nèg te panse depi etranje a, e pa sa vre. M pap dekouraje moun pa vini. Dayè, m toujou di sa, si tout Ayisyen te ka kite Ayiti, ok, si tout Ayisyen te ka kite Ayiti pou vin nan peyi etranje, petèt mantalite yo ta chanje, dakò? Donk, espri de haine ke yo gen lakay yo, e m rete kwè ke yo te kapab petèt chanje. Poukisa? Paske pèsepsyon ke yo genyen de peyi etranje, kòmsi lè yon Ayisyen vin nan peyi etranje, donk se rich li rich toudenkou, dimwens se jan yo di a, se byen l ap byen pase, se pa sa vre. Dakò? Bon, mwen menm m deja bouke a peyi etranje. Dakò? Nou ta di depi 2013, m kite Ayiti. Men m toujou fè ti va e vyen, men kote m kite l definitivman, se 2020, apre kowona. M deside, m di, si m rete Ayiti petèt, jan petèt politisyen fin kraze peyi a, donk m gentan wè pa t ap gen twòp avni pou mwen menm, malgre m eseye, ok, malgre m te eseye konstwi, on ta di fè biznis lakay mwen, wè, tante envesti, men nou ta di m pa t gen twòp chans, peyi a pa ofri twòp chans vrèman pou yon nèg ta pwogrese, wè, se sa k fè ke, alò, pèsepsyon ke anpil Ayisyen genyen, sitou Ayisyen k ap viv ann Ayiti genyen de peyi etranje, donk se pa janm sa vre, wè, bon, m pral nan 10 mwa la, m pa janm travay, dakò? Wi, m nouri, m viv, m fonksyone, men m pap travay paske m poko gon pèmi travay pou sa. Donk sa k fè ke. Strès, wè, nostalji, ou konprann? Dakò, mwen se lakay mwen m ta ye. E pa gen kote yon nèg ap pi alèz ke lakay ou. Donk se yon bagay ki trè senp. Donk sa k fè ke mwen menm, mwen ankouraje pou chak Ayisyen, si nou ka kite Ayiti, kite l. Men pa kite l nan yon tèm pou n ap denigre l, pou n ap di l pa bon, l pa ofri nou anyen. Donk dakò, dayè se nou ki pou ofri peyi a, se nou menm ki pou met tèt ansanm pou nou dyaloge nan lang nou, wè. Se pa nan lang kolon non, dyaloge an kreyòl, chita sou tab, wè, pou nou rezoud pwoblèm peyi a. Dakò? Paske pa al atann nou ke lòt nasyon ap vin chanje Ayiti pou nou, se nou menm Ayisyen ki pou mete ansanm, wè, mete men ansanm, mete tèt ansanm, wè, pou nou, oke, chanje peyi a. Ban nou bèl egzanp moun Wanament bay, dakò, ki vin fè ke, oke, Ayisyen, wè, lè nou vle nou ka fè, wè, tout sa k ap pase Ayiti la, se volonte ki pa genyen, dakò. Donk, sa k fè ke mwen, m rete kwè ke aprè 12 janvye 2010, Ayiti te rate yon okazyon an ò pou l ta devlope, wè. Paske Ayiti te resevwa anpil èd, oke, tribò pa bò, pou te kapab, oke, omwen, chanje, m pa di devlope non, men omwen kèk ti pwoblèm de baz te ka rezoud, tankou pwoblèm wout, pwoblèm elektrisite, pwoblèm kouran, sa yo te kapab rezoud nan peyi a. Dakò? Men aprè 12 janvye, dirijan alepòk gagote tout kòb, wè, tout èd Ayiti te resevwa, dakò, ak konplis etranje yo, sa k fè ke Ayiti vin pi mal. Men la ankò, Abinader, wè, se yon nèg, yon bò li bon, wè, paske Abinader vin se inik prezidan la, oke, ki vin reveye konsyans nasyonal nou, ki vin petèt, an nou ta di ke fè yon bagay la omwen ki ta sisite ògèy nou, pou ta di, Ayisyen li lè l tan pou nou reveye nou, ou konprann, pou nou sa k rele konsyans kolektiv nasyonal, ok, sa k rele priz de konsyans, ok, donk pou nou ta pran konsyans, met tèt ansanm epi fè konbit, dakò, e peyi sa p ap ka devlope san konbit, san tèt ansanm, jan deviz drapo a di l, dakò, l'union fait la force. Donk sa vle di ke m rete kwè ke Ayiti se yon trè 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 bon peyi, dans la mesure où Ayisyen vle mete tèt ansanm. Paske lè Ayisyen ini, donk sa etone le monde, wè. Lè nou vle ini, le monde boulvèse, wè. Si vrè ke, gade kòman yon ti kanal, ok, kote tout Ayisyen met tèt ansanm, wè, pou nou di Abinader defi sa w bay la l pap pase, donk se gen se pitit Desalin nou ye, nou gen san Kapwa Lamò nan san nou, nou gen, ok, san Janjak Desalin, nou gen san, ok, Tousen Louvèti nan san nou, nou pa ka pran nan ti pwovokasyon sa yo. Donk, ou wè ke lè Ayisyen vle l ka fè. Anfèt, nou tout met tèt ansanm, nou pwojte yon bèl imaj, trè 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 bòn imaj, kote ke nou ta di ke sa ka pote rezilta, wè. Donk se sa ke nou bezwen. Se pa sèlman kanal yo nou bezwen tou, nou bezwen tou ini nou pou nou, ok, pwòpte peyi a, retire fatra k nan peyi a, wè. Nou bezwen tou fè plis kanal, ok. Donk pou tè yo kapab irige, pou nou kapab, ok, relanse pwodiksyon nasyonal. Donk pou nou kapab fè manje, pou nou kapab fè sa k rele relans agrikòl, dakò? Paske m rete kwè ke Ayiti, wè, Ayiti, si dirijan yo vle, si Ayisyen vle, donk Ayiti kapab, ok, sa k ap rele, ok, ka bay pwòp tèt li manje, dakò? Latibonit ka bay, m ap raple m, m ap li istwa nan ane 40, 50, 60 yo, Ayiti te konn, ok, te konn ekspòte anpil diri, ok, kafe, ok, pwa, ok, danre, fwi, legim nan rès peyi Karayib yo. Men, tout resous yo toujou la. Resous yo toujou la, gen solèy, gen dlo, gen moun, men m ap mande poukisa anyen pa ka fèt nan peyi a. Donk, mezanmi, bay Ayiti yon chans. Nou menm Ayisyen, mete tèt ansanm paske m ap redi nou sa ankò, pa genyen nasyon, pa atann nou ke lòt nasyon. k ap vin retire n nan sa n ye a la. Se yon kriz, ok, nan sa n ye la, se Ayisyen k pou met tèt ansanm pou rezoud, pou nou sove peyi a, pou nou menm ki aletranje, ki nan kay blan k ap soufri a, pou nou tounen lakay nou, pou nou vin envesti, pou nou retire moun nan lamizè, pou nou retire moun nan chomaj, pou nou retire moun nan povrete, pou peyi nou kapab yon peyi menm jan ak tout moun, pou moun kapab gen yon bòn kondisyon de vi, menm jan ak tout lòt peyi. Wè. Donk li pa fè sans, wè, li pa fè sans donk pou plen 21èm syèk, yon peyi pa gen dlo potab, yon peyi pa gen elektrisite, pa gen wout, wè. M ap gade la, pou m rive Kanada la, m travèse anviwon 12 peyi, men tout peyi sa yo la, se pa bon yo bon pase Ayiti, yo pa bèl pase Ayiti. Men leta ba yo minimòm nan. Dakò, yo gen ti wout, yo gen ti kouran, ok, ti sekirite a plizoumwen. Men se sa ke Ayisyen an, pèp ayisyen an mande. Ayisyen pa mande plis. Wè. Donk se ti sekirite. Wè. Donk se ti kouran, se ti wout pèp ayisyen mande, se yon pèp debouye l ye. Wè. Donk si nou gen minimòm sa n ap viv. E wè. Donk sa vrèman e nou te kapab di atire. Donk sa vrèman sisite e ou di mwens entèpele konsyans nou pou nou e pale donk de sitiyasyon peyi Dayiti. Donk peyi a pa dwe rete konsa, peyi a pa ka ret konsa. Nou menm ki deyò n ap soufri, men kilè n ap rale yon ti souf? Gade la, nou nan otòn, donk fredi, fredi wi, petèt li ka nan petèt 12, 13 degre, wè. Donk, kòmsi w deja wè tanperati a donk deja pa nòmal pou ou. Men lakay nou, nou gen yon solèy mezanmi. Lakay nou, nou pa gen prentan, nou pa gen ete, nou pa gen otòn. Nou gen yon sèl, nou gen yon sèl sezon lakay nou se, wè, ou ta vle di ke nou gen yon sèl sezon ki rele ete, paske, wè, pa janm pa gen chalè Ayiti. Mezanmi, an nou fè peyi a, an nou konstwi peyi a, an nou met tèt ansanm, wè. Donk pou nou sove peyi a, peyi a pa dwe ret konsa, peyi a pa ka ret konsa, wè. Ou menm tou ki kite Ayiti, jèn gason, jèn fanm, wè, ki kite Ayiti, kote w ye a, kèlkeswa peyi w ye a, etidye, travay, ok, rasanble ti kòb ou, fè ti ekonomi, ok, fè yon byen lakay ou. M ankouraje nou mezanmi, fè yon byen lakay nou, kèlkeswa fason an, ok, paske done mond la kapab chanje a nenpòt kèl lè, dakò, gen maladi, gen pandemi, dakò, blan gen dwa di l pa bezwen w lakay li tou. Kreye richès lakay nou, ok, fè yon byen, fè yon 2 chanm kay, achte kèk machin, wè, voye Ayiti, wè, paske bagay yo, a nenpòt kèl moman, done kapab chanje nan mond la. Gade sa kowona sot fè la, ok, depi 2019 jiska jodi a la, done mond la chanje, wè, enflasyon, donk, gran peyi yo, yon sèl bagay ki nan may yo, donk se fè lagè. Yo pa kè de moun. Donk, se gè k nan tèt gwo zouzoun yo. Nou menm Ayisyen prepare nou. Ok? An nou mete lapè nan peyi a, mete sekirite, an nou fè Ayiti, an nou refè Ayiti. Ayiti te bèl. Ayiti ka bèl, Ayiti toujou bèl. Ayiti ka pi bèl. Pran konsyans, wè. Donk pou peyi a kapab chanje, sinon bagay la ap vrèman, vrèman dejenere nan men nou. Wè. Bagay la ap vrèman, vrèman dejenere. Paske Ayiti pa kapab ankò, wè. Ayiti pa kapab ankò. Ayisyen anvi viv, wè. Ayisyen anvi viv, wè. Ayisyen vrèman anvi viv. Fredi a la, yon ti fredi k kòmanse. E sa m ap pale nou an, wè. Donk, o moman la, tanperati a gentan chanje la. Gentan ban m yon ti tèt fè mal paske fredi a, van ap soufle vrèman fò la. Paske nou nan otòn, dakò, fèy pyebwa kòmanse ap degrennen, ok, paske apati de 21 desanm la, tèt chaje a pral rive sou nou. Donk se nèj, ou konprann, e, ou konprann, anpil nèj.